Avè l, piske nou aprann ta gen yon dizèn moun bandi kidnape. Rock, bonjou. Bonjour Guerrier, bonjour Bob, bonjour PRR, gwo bonjou a tout moun Nòdwès k ap swiv jounal Premye Okazyon Gran Boulva. Plis pase yon dizèn komèsan, komèsant ki t ap sot achte machandiz nan Wanament rive kidnape pa nèg loudman ame nan lokalite Kafoutèl, komin Gwomòn. Sa pase yè swa ozanviwon de 11 è, se inik chofè an kidnapè yo te deside libere. Chofè sa ki t al pote plent nan komisarya Pòdepè an, lapolis tou mete lapat sou li, e paske daprè dènye arete pakè Pòdepè te pran, e ote machin pa gen dwa vwayaje nan lè sa. Nan moman n ap pale an lan, n ap di w tout moun yo nan men bandi yo toujou, men chofè a li menm, li nan gadavi nan komisarya Pòdepè a, annatandan lajistis li menm li deside pou li. Lòt nouvèl, lapolis nan Pòdepè p ap dòmi nan dènye jou sa yo, nan kad yon operasyon san kanpe yo lanse nan divès katye nan vil lan, yo arive arete Loriston Widley, 27 lane, alyas Traka. Traka ki t ap simen latwoublay nan zòn Dèletan, Lakoup, se twazyèm chèf yon gwoup gang ki pote non Gèp Nwa ki sitye kò l nan Lakoup avèk Dèletan. Lapolis nan depatman Nòdwès lan felisite kolaborasyon popilasyon an ki akonpanye fòs de lòd yo nan tout operasyon y ap mennen pou yo ta rive mete hors d'état de nuire tout bandi ki chwazi mete dlo nan je moun Nòdwès. Enben, mèsi anpil, Rock Juvens Clavel, ki t ap enfòme nou depi Pòdepè konsènan zak kidnaping sa ki fèt kote genyen yon dizèn moun ki anba men bandi. N ap rete nan vil pwovens yo de Pòdepè nan nòdwès peyi Dayiti. N ap mete tèt sou sid peyi a pou n ale nan twazyèm vil la, Okay avèk Georges Valens konsènan lavant gazolin ki nan mache nwa depi yon bon bout tan. Georges Valens, bonjour. Bonjour Pierre Renel, bonjour Guerrier, bonjour Bobsy. Nou salye tout moun ki ap swiv nouvèl lan tou sou Radio Télé La Brise nan Kanperen, Radio Le Bois FM nan vil Okay, Radio Méridien nan komin Roche a Bato. Efektivman, jan w di l lan, pandan gazolin nan pa bay nan ponp yo nan sid peyi an, ebyen vil Okay tounen yon veritab mache kote kèlkeswa kote an, depi yo antre nan vil la, antre anndan vil la, sou tout wout, se gazolin k ap vann. Tout moun ki te fè lòt ti degaje tan tan lontan, tout lage kò yo pou kouwè li la nan ouvri ponp gaz volan. Donk, fwa sa, komès sa ke otorite yo te twouve nan yon tan ki pa t legal, ebyen, li yo fè bak devan lame machann ki vin genyen kouwè li la nan twazyèm vil peyi an. Idèm pou tout komin yo nan depatman kote ke se ti biznis ki pi byen mache e pi rantab, sa se gazolin nan bidon, souvan ki melanje avèk dlo oubyen lòt gaz. Yon galon vann plis ke 500 goud nan Okay e chak jou tandans lan vize ogmante akoz plis demann ki vin genyen. Ebyen, devan tout vrè ponp, se yon latriye ti machann ki ta chita devan yo, livre gaz, menm jan avèk estasyon gaz yo e otorite yo achte, yo menm tou, se nan menm moun sa yo nan lari ke yo oblije achte. Donk, pesonn pa konnen egzakteman nan ki moman ponp yo kapab vann gazolin. Toutfwa, genyen sèten ki toujou ouvri, men ki livre dizèl pou lòt machin. Antretan, doktè an ekonomi Joseph Harold Pierre deklare soufrans pèp lan ap andire jounen jodi a la, se konsekans Leta ki pa egziste nan peyi Dayiti. Li site fenomèn ensekirite an, kote bandi fè sa yo vle, pa gen enstitisyon k ap pèmèt desizyon pran pou bay peyi a yon lòt direktiv. Ekonomis Joseph Harold Pierre, ki nan vil Okay pou yon seri konferans sou emèjans yon nouvèl opinyon piblik, di li enpòtan pou jèn yo gen yon lòt vizyon de peyi yo. Li ankouraje nan sans lan lidè opinyon yo pou veyikile yon lòt mesaj nan ede sitwayen yo konprann enpòtans pou mete ansanm nan kad yon seri aksyon kolektiv pou sòti peyi a nan sa l ye jounen jodi a. Epi Pierre Renel, n ap di genyen mouvman aksyon sitwayèn estidyantin nan sid peyi a, mas ki demare avèk divès aktivite pou kapab make 219èm anivèsè drapo ayisyen an. Jounen 16 me a, yon konferans deba te òganize nan kolèj Sen Jan Okay pou elèv filo yo sou tèm Ekolye, enplikasyon sitwayèn aktif nan kominote yo. Se pwofesè ekonomis Joseph Harold Pierre ki te debat kesyon sa avèk elèv filo yo. Li mete aksan sou wòl edikasyon avèk lespri kolektif ki dwe genyen bò kote jèn yo. Elèv filo yo ki aplodi inisyativ sa di li enpòtan pou seri konferans sa yo fèt pi souvan pou ede jèn ekolye yo pi byen oryante yo. Pou jodi madi an la, etidyan inivèsite yo ap demare avèk yon vwa pwi konferans deba nan legliz Sen Michèl antre vil Okay. Reveran Pè Marcel Louis ki se pwomotè aktivite sa yo envite lajenès mete tèt yo ansanm nan aprann renmen peyi yo pou Ayiti ka reprann plas li te genyen nan tan lontan ki se manman libète. 18 me 2022 sa a, Reveran Pè Marcel Louis envite tout Ayisyen pou fè yon sèl pou defann drapo yo Pierre Renel. Ebyen mèsi anpil Georges Valens bon travay. E antouka pou zanmi sa yo m te di ki te gen anviwon 5 6 zan e timoun nan te genyen e lè l te gen 17 an donk se maladi timoun nan ki te mete l deyò mwen di si w si se laj sa l te gen anviwon 5 6 zan si w ta retire 5 de 17 ou konprann sa mwen di w la l ap bay 12 an. Pa vre? Men si e 6 an l te gen, timoun nan te gen, si w retire 6, 6, e sa fè m te di anviwon 5 a 6 an, si w retire 6 nan 17, l ap bay 11. Donk, pa konprann. E pa 5 ote de 17 ki bay 11, m te di. M te di anviwon 5, 6 an timoun nan te gen. Enben, si e 5 an, a 12 an l te fè l. Si e 6 an timoun nan te genyen, a 11 an l te fè timoun nan. Nou konprann sa m di a, nou pa bezwen fè m pale anpil. Tèt mwen sou zepòl mwen, tande. Epi pou moun ki bezwen pote siyati yo a lechèl entènasyonal, gon gwo travay k ap fèt la. Bravo avèk Ayisyen sa yo. Ou menm ki viktim, bandi pran kay ou. Ou menm bandi met deyò. Ou menm yo kidnape. Depi w gon ti prèv ke w ka montre ou te voye peye lajan pou yon pwòch ou yo te kidnape an Ayiti, fè l jwenn klèb la. Paske n ap pote boure n ap fè nan Nasyonzini an, n ap met tout bagay yo klè kou dlo kòk pou n di Nasyonzini men nan kisa Ayiti tonbe la a. Kijan n ap fè pou ede nou remonte pant lan? Si se pa li k lage nou nan falèz nou ye la a. Nenpòt Ayisyen konsyan konsène ki vle rantre nan batay Les Amis de Bobby de Freeport de Long Island, de la Guyane française, Ebyen talè n ap ba w nimewo la Guyane française kote pou w jwenn avèk André Yves Rameau nan radyo Mozaïk ansanm avèk pastè Reynold Pentiev. N ap ba w nimewo Guyane nan epi nou pral ba w nimewo 2 gwo majò jon Lèzetazini yo, Freeport Long Island nan, se Charles Benoît avèk Sylvestre Renoir. Pa rele yo pou n ap di yo bato frape manman nou sou lanmè pandan l pral achte gaz. Pa rele yo pou n di n te gen kay yo boule. Pa rele yo pou n di n gen antèman, kadav nan mòg, nou pa ka antere. E pa sa k ap regle la. Nou, fò n sòti nan petitès. Nou defann myèt twòp. Jodi a fòk nou wè le kolektif se yon peyi k an danje. Pa rele yo pou tentennad. Epi èd la, nou pral fè yon ti kanpe pou yon ti bon bout tan pou moun yo ka retire lasi nan je yo, pou yo kapab kanalize yo vrè kote pou yo kanalize. Isi a, nou pa gen kòb Leta nan men nou, nou pa gen kòb CAS nan men nou, nou pa gen kòb madan tonton nan men nou, nou pa gen anyen nan men nou. E bò kot sèkèy n ap kriye la, epi n kite kadav la. Gade CAS tou pre a la, yo ta fè yon pote boure. Minis afè sosyal tou pre a la. M wè kounye a gen k pran 3 pitit, 4 pitit, 5 pitit, pou yo te tande nou ede yon malerèz te gen 2 pitit k t ap dòmi la. Sa a te gen chans li vin dòmi la a. Sekirite a pa t wè l pou te fè l tchoula kò l. Nou wè l, nou pase yon laye pou li. Sa a vin a yon tib nan vant li la a. Nou wè se yon jenn gason k pral mouri. Nou pase yon laye pou li. Kounye a tout moun, tout malad yo, laye pisin Betesda li. La e nan pisin nonm 38 an. Radyo Karayib tounen pisin. Se vin plonje, vin plonje, vin plonje, tchoup leve maladi a ale, tchoup leve razè a ale, tchoup leve kalkil la ale, tchoup leve malediksyon an ale. Non, sa, non, non, se pa posib, se inakseptab sa. Talè sitwayen an bezwen antre nan radyo l la, l pa gen kote pou l pase nan radyo a. Talè se nou k pral rann, nou p ap kite popilarite nou tou mete nou an danje tou. Ou konprann? Pa gen youn k ap tande radyo a. Pa gen youn ki fanatik jounal la. Epi yo vin pran pen, yo vin pran pwason, yo vin pran bagay. Omwen yo ta gon ti radyo nan men yo ap tande la, ta kraponnen nou, montre nou se fanatik. Fè yo vin la, mande yo kiyès ki Guerrier Dieuseul, yo, ya, e, Se PRR y ap pran pou Guerrier Dieuseul. Epi yo vin dèyè l. Donk, moun ki bezwen kontakte Sylvestre Renoir oubyen enjenyè Charles Benoît, oubyen ou kapab kontakte Venus Restaurant tou, Guicha Saint-Hilaire, paske tout moun sa ap fè yon petisyon, bab ak moustach, epi pandan nou rele yo a tou, y ap pale pa entèn peyi a avè nou tou. Donk, se pa plenyen sèlman, fòk nou aji. Nou ka rele yo nan 718 3 0 0 88 74. Ki fè m pa di 718 300, pral gon 88 dèyè a, nou ka konfonn li. 718 tirè 3 0 0 tirè 88 74. 6 46 tirè 9 53 27 27. Epi, lè gon ti, lè mesye yo ban m yon ti entèmèt, m a ba nou la Guyane française. N ap vanse, mesye. Wi. Bon, nou ale nan depatman Grandans, piske Frankel Maginer fè n konnen gen yon kad nan ministè agri e travo piblik ki mouri swit ak yon malèz byen bonè maten an. Frankel, bonjou. Wi, bonjou Guerrier, bonjou Bob, Pierre Renel, e bonjou la Grandans, sitou sila yo k ap tande nou atravè Sera, Roma, Prezans, pou n site sa yo sèlman. E se avèk anpil lapèn n ap anonse lanmò sibit yon byenfetè depatman Grandans lan ki se enjenyè Paul Chéry, ansyen direktè depatmantal travo piblik Grandans ki ki te pase de prezantasyon apati de jan l te jere biwo a nan moman difisil e aktyèl dènye pòs an dat ke petèt direktè a li menm te okipe. Se kowòdonatè Gran Sid la e nou kapab fè eta de depatman Sidès peyi a, lakay ou Jakmèl, e Nip, Lèkay, e ikonpri Lagrandans. E ki e moun ki pèsonaj ki konfime nou enfòmasyon sa a, e nou ka fè nou ka fè sous sa a konfyans, se yon responsab yon mòg prive lan depatman an, se mesye Patrick Dorismond ki konfime nou enfòmasyon an. Li aprann nou maten an byen bonè lan dat 17 me 2022 a vè 2 zè, enjenyè Paul Chéry li menm li rann nou dènye soupi li apati de yon malèz selon tout dènye enfòmasyon ke l te genyen. E fòk nou di w enjenyè Paul Chéry ke nou menm ki se yon chouchou ke n pèdi lan Grandans, se yon Jakmelyen, e se te zanmi nou tou, se te yon konseye. An menm tan tou madanm ni ki se yon Jakmelyèn, e se yon achitèk, e moun sa yo ki ap viv lan nimewo 2 avèk aktyèl e direktè lekòl de dwa a, se direktè fondatè a tou, se pè Eustache Jomanas li menm e ki ap viv lan nimewo 2. Fòk nou di w enjenyè Paul Chéry antanke yon referans pou jenès la, li te ankouraje jenn gason avèk jenn fanm aprann metye kote ke anpil lan jenn gason nan zòn kote l te viv yo e te aprann anjen lou e pa la swit li entegre yo lan ministè travo piblik de no jou k ap sèvi depatman sou le plan teknik. Konsa, nou kapab di, e kouraje egzanplè sa a, nou pèdi li, selon tout dènye enfòmasyon. E pou moman an, li lan mòg, li lan yon mòg prive lan vil Jeremi. Konsa, nou pwomèt, e apati de enfòmasyon konplemantè yo, n ap kapab enfòme davantay de pa e potorik gason sa a ki pati pou pou lodela, ki petèt n ap kapab di kilè fineray li, men n ap raple pou ou, antanke Jakmelyen ayisyen, Li menm tou, li te fè anpil aksyon lan Grandans e yo patisipe tou lan konstwi yon chedèv lan legliz katolik lan nimewo 2. Li kapab di w de no jou apati de disparisyon katredal la, nimewo 2, ou kapab jwenn èv sa a kòm yon referans an matyè touristik, kiltirèl, relijye. Lòt pwen nan aktyalite a Guerrier, se kesyon ki gen a wè avèk pwoblèm ke sitwayen ak sitwayèn yo ap fè fas nan nivo depateman an, kote ke yo direksyon depatmantal Enstiti Byennèt Sosyal ak Rechèch, sa nou rele IBES la, yo pa an mezi pou delivre sètifika prenipsyal pou sila yo ki vle ini yo pa le lyen oubyen dans le lien du mariage. Konsa, fòk yo ale Okay pou ke yo jwenn papye sa a, e ke gen yon gwoup moun ke Leta ayisyen ap peye atravè IBES ou dimwens Ministè Afè Sosyal, yo pa an mezi pou bay papye sa yo. E ansanm diferan jenn gason, jenn fanm sa yo, dèfwa ki gen travay yo, swa nan prive oubyen nan piblik, oblije depanse lajan ale sòti Jeremi pou al Okay, ladan li gen vòlè ki konn atake yo nan zòn ranp, sou wout nasyonal nimewo 7 la e yo depanse plis lajan tou pou y al fè yon papye sètifika pri nipsyal di kote dè Kay. Alavèy 18 me a, nou ankò nan blakawout, e pa gen ayen ki di depi aprè lanmò prezidan Jovenel. An menm tan tou, izin asfalt la ke DINEPA e NKTMA ap bezwen pou ta pèmèt li pwodui asfalt, li bloke e minis Rosemond Pradel pou yon gwoup elektwojèn. E dènye enfòmasyon ta fè kwè e genyen rezèv pa rapò a ansanm pwojè ke prezidan Jovenel Moïse t ap fè yo, si tout fwa yo fèt, la a ankò prezidan ap toujou rete grave lan memwa pèp ayisyen. Konsa, e pwoblèm nan sè ke nou alète lopinyon nasyonal kou entènasyonal, izin asfalt Jeremi an ki ap gaspiye dè milyon dola o bò de la rivyè dè Wozo, lan komin lan, e ke li bloke poutèt yon gwoup elektwojèn avèk materyèl akseswa lan yon moman vil Jeremi bezwen asfalt. Guerrier, mèsi, a la pwochèn. Mèsi anpil, Frankel. Epi depi w tande ti klòch la, depi w tande ti klòch la ap sonnen, konkli pou nou. Mèsi, Frankel Maginel. An kout nan men. On bat je l 8 è. Jounal sa, jounal ki ta dwe fini a midi. Lavèy selebrasyon fèt drapo a, Platfòm Òganizasyon Sosyal Dayiti nan tèt kole ak APCID mete kanpe yon konkou chante pou fèt drapo a atravè lekòl yo nan komin Kafou, yon pwogram ki vize sansibilize jenn yo sitou sou enpòtans fèt nasyonal yo ki gen tandans banalize. Òganizatè yo kwè li enpòtan atravè yon kanpay edikasyon sivik pou refè sosyete an e bay plis enpòtans ak fèt nasyonal yo. Jean Georges Blaise. Se plis pase yon dizèn lekòl nan minisipalite Kafou a ki nan pwogram sa a k ap dewoule lavèy fèt drapo ak inivèsite a. Se yon konkou chante sou fèt sa a ki kontinye ap pèdi valè l sou teren an, selon òganizatè mouvman sa a ki vle sansiblize jenn yo, sitou ki nan espas lekòl yo, sou nesesite pou refè imaj drapo sa a kòm senbòl tèt ansanm ak fyète pèp ayisyen an, selon sa ki eksplike. Konkou chante sa a kòm eksperyans pilòt nan Kafou pral dewoule sou tout tèritwa nasyonal lan, selon Lawrence Augustin, youn nan pòt pawòl aktivite sa a ki plis mete aksan sou jenès lan, li kwè ki dwe pi touche nan pwogram nan. Ofèt, gon sèten mepri nan kesyon drapo a. Se pou sa nou menm jèn nan PCID, nou te vle sansiblize jèn yo nan komin Kafou pou nou wè kijan nou ka fè pou nou revalorize bikolò nou an. Ofèt, premyèman, timoun ki pral chante a, le 18 me, se yon timoun ki pral chante fyète ayisyèn. Donk, se tout sa ki valorize peyi a, se tout sa ki valorize drapo a, timoun sa a ap gen pou chante l. Premye ganyan an ap genyen 50 000 goud, dezyèm ganyan an ap genyen 30 000 goud e twazyèm ganyan an ap genyen 15 000 goud. E konkou chante sa a, ki dwe sòti ak 3 ganyan nan mitan timoun lekòl yo, fè pati tout yon pwogram edikasyon sivik ki pote mak fabrik Platfòm Òganizasyon Sosyal pou Lemèjans Dayiti poze ak PCID. E tou sa se pou di non ak fason fèt nasyonal yo ap banalize tou sou teren an, daprè Kesnel Augustin, ki konsidere fèt sa yo kòm yon aki li kwè ki dwe rete vivan plis pase 200 lane aprè batay zansèt yo. Sèlman fèt drapo a ki banalize, se prèske tout fèt nasyonal yo ki banalize, paske otrefwa, si nou te pran premye me, ki se fèt de lagrikilti, travay ak travay, agrikilti ak travay, donk tout moun te anchante jisteman pou le travay, pou le travay. Men pou le prezan moman, nou santi ke genyen yon dezenteresman nan kesyon sa. E fèt drapo a, ki se fèt du drapeau et de l'université, donk, piske inivèsite a prèske mouri, e lajenès anndan peyi an e prèske pa genyen e menm vizyon ankò jisteman pou sovgad nasyonal. Donk se pou sèt rezon ke nou motive. Apati de pwojè sa a, nou santi avèk la bòn volonte ki se premye mwayen ke ou kapab envesti nan yon aktivite, avèk la bòn volonte ke jèn yo mete nan kesyon an, se si ke nou si e sèten ke peyi an li pap mouri e aktivite sa a l ap diplike atravè tout komin yo ki dan peyi a. M ap chante peyi m, Ann chante ansanm fyète ayisyèn nan, vwala tèm konkou chante sa a sou kesyon fèt drapo a kòm pi bèl okazyon pou tout pitit tè a ta rasanble sou menm tab, daprè jèn nan estrikti sa a. ak yon kontèks ase difisil, pa gen wout pa bwa, daprè Kestel Augustin, ki kwè tout Ayisyen ta dwe swiv tras zansèt yo. Ou chante peyi w atravè drapo w, e si nou tout ansanm fè feso sa a, si nou tout ansanm fè koudakoud fratènèl sa a, si nou tout ansanm makònen nou otou de drapo a, se si e sèten 218 yèm nan li pral pase konsa, men 219 yèm nan, donk nou pral jwenn yon mobilizasyon global de tout fòs, de tout sektè, de tout aktè anndan kominote a, jisteman pou ke nou chante drapo a pandan n ap voye yon mesaj klè a tout Ayisyen, ke w gen zam, ke w pa gen zam, depoze, depoze zam yo, jisteman pou ke nou ise drapo nou pi wo. Limen pwojektè a sou fèt nasyonal yo, antouka se yon nesesite pou fè aki sa yo tounen repran plas dantan yo nan listwa peyi a. Toutfwa, rete pou konnen kisa k ap di tou nan ka yon bann sit istorik ki abandone kote non sèlman espas sa yo tounen kachèt pou atoufè ak zam, men tou se fatra ki anvayi sèten nan sit istorik yo kòm yon lòt souflèt marasa pou zansèt yo. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jean Georges Blaise. Pou Ayisyen, Ayisyèn ki an Giyàn fransèz, ki viktim, swa yo monte sou byen yo an Ayiti, bandi pran byen yo, bandi fè moun yo kouri. Donk, tout konplent yo, nou te patisipe nan peye kidnaping pou fanmi nou, enben, pote plent nou yo, pote siyati nou yo nan Radyo Mozayik e André Yves ap, Rameau ap dirije, oubyen pote yo bay Babas oubyen madam pou Radyo Pouzòl, madam Néhémie. Nou ka pote yo tou nan la Maison du Compas. Pot siyati nou yo ale nan la Maison du Compas, kay Jean Robert Pierre Louis. Donk sa se pou moun ki an Guyane française yo. Epi pou moun ki Long Island, Brooklyn, New York, e ki lòt kote ankò, Freeport, n ap pote siyati nou yo bay enjenyè Charles Benoît ak Sylvestre Renoir oubyen pote yo nan Venus Restaurant. Jodi an fòk nou sispann kouri dè myèt, ann kouri dè lesansyèl, se yon koudakoud pou n fè, pou n fè Lèzetazini konnen kisa k ap pase ann Ayiti jodi a, fè Nasyonzini konnen, petèt yo ka pa okouran, petèt y a ban nou yon kout men pou ede n sòti nan salmalaza n ye la a. M ap mande kisa n rete pou n wè ankò, mesye, aprè imaj timoun 2 zan, 3 zan, 4 an nan kindergarten, anba ban, timoun yo pipi sou yo avèk rafal kout zam de gè, zam lagè sa yo. Donk, jodi a fòk nou jwenn Ayisyen konsekan pou pote kòz la devan Nasyonzini. E si pa gen anyen ki fèt, nou ka kontinye wè pi mal ankò, paske an 86 deja, gen moun ki t ap di nou pa ka wè pi ba. E nou wè pi ba an 90, se te menm bagay la. E jodi a, nou di ke nou pa ka desann pi ba. Ou toujou di l, l'abîme n'a pas de profondeur. Mais la victoire est dans la tête. Se posib. E ann panse pozitif. Ann panse pozitif. Ann pa mete si e pou n plonje nèt dans la négativité. Fòk gon aksyon konkrèt ki pran. Wi, n ap pozitif. Fòk gon Ayisyen konsekan ki pou pran kòz Ayiti a. Paske e otorite yo pou n ta bay pote yo pou nou. Bon, nou wè nèg yo nan kòkòday avèk sa k ap fèt la. Nou wè otorite yo nan jan yo konpòte yo la avèk bandi yo se 2 goud ak 50 santim. Se tonton palmis. Donk kounye a ann chèche dè Ayisyen sa yo a chak fwa yon Ayisyen estwopye ann Ayiti, malad, aksidante, pa ka peye kay, yo voye kotizasyon. Enben jounen jodi a si n ap plede mande yo kotizasyon y ap rive yon moman y ap apovri. Kounye a ann fè Ayisyen konsyan sa yo nan dyaspora a ki fè valwa yo e tout moun konn sa yo reprezante nan dyaspora e si se pat yo gon bann moun ki tap mouri sou kabann lopital ou pè chak fwa ou gon moun ki gen pwoblèm ou pè Long Island ou pè Freeport ou pè yo kanpe pou ede moun nan donk jounen jodi a si yo mande siyati pou al ede nou pote kòz la devan Nasyonzini ann fè l rapid e ann espere ap gon swit pozitiv Non nou espere mesye li enposib paske si nou panse konsa mesye mwen menm m pa gen peyi de rechanj. Tout ti sa m fè pandan 27 an ap fè bèk fè dè mikwo a, se isit mwen envesti yo pou bay moun travay. E jodi a m rive nan yon kafou m ap peye garaj pou yon pil bis, yo pa ka travèse Matisan pou vin pran moun Pòtay Leyogàn. Bank pou m peye, etsetera. E jodi a, ann fè yon aksyon ki pi konkrèt. Ann sispann bay mesaje kriminèl pote mesaj pèp la devan Nasyonzini. Y ap chire l nan wout. Gon kòb ki separe nan avyon an. Depi nan avyon an y ap goumen pou pran kòb la wi. Oh! Ah! Ou konnen m pa konn bay manti. Se pa likid yo bay kòb la. Gon senatè, m salye li, pwofesè Wesner Emmanuel. ki t al dèyè kòb la. Pandan l ap dòmi, eskòmòtè lòt senatè ki te nan vwayaj la ansanm avè l la, yo vin pou yo pete seri pòt la pou pran kòb la. 20 milyon dola. Kòman likid yo bay kòb la? 20 milyon dola pou Taiwan wi. E Taiwan, ou konn Taiwan e Taiwan e kach li ba nou. Taiwan nan se yon dezòd. Li bezwen nou tou, ou konprann sa m di w la, li gon bagay l ap regle a Lachin. Bon, pifò nèg ki rich isit, e Taiwan ki fè yo rich wi. Taiwan pa nan ba w bagay, se kach Taiwan ba w wi. Taiwan bay yon 20 milyon dola. Epi senatè Wesner Emmanuel te nan tèt mouvman avèk kèk lòt eskòmòtè senatè, m p ap site non, paske yo poko, gen anpil ki mouri, gen ki poko mouri. Monchè, depi nan otèl la yo rann senatè Wesner Emmanuel lavi enposib pou separe kòb la. Sa te di, o, mezanmi, on kòb nou sot debloke pou wout Kafou, pou m pran kòb sa a mwen pou m nan separe l. Yo leve nan nwit la pou yo kase chanm senatè a. Senatè a menm pa konn kote l sere kòb la. Gen youn nan senatè yo k fè figi l pwès sou konn ansyen kasav bobori k tonbe nan vaz pise. E timoun andeyò nou ye nou konn kasav bobori. M p ap site non misye, yon vye senatè malveyan. Li poko mouri? Gen youn k al. Mesye, se yon peyi k ap pran kou lontan wi. Gen youn k al eskòmòtè kò l, k al verye fich senatè a nan ki ban l ap chita nan avyon an, pou l chita bò senatè a pou l kòmanse pran nan kòb la. Depi nan avyon nèg yo sòti pou yo pran valiz la nan men senatè. Bon nou te ka rete la nou wè valiz la tonbe sou nou. Nèg yo pa manje kòb la. Nèg yo manje kòb la. Malgre efò senatè Wesner Emmanuel ap fè pou kòb la pa t manje. Nèg yo pa manje kòb la. Nèg yo manje kòb la. Men, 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 men depi kilè yon peyi ap pase mizè? Bon, lè w jwenn yon konpatriyòt ki di n l ap pote bagay yo pou nou nan Nasyonzini, mezanmi, pote siyati yo ale, fè sa rapid. Nasyonzini konnen sa k ap pase la a trè byen. E efò w lanse lokal pou l ye dabò, fò ke nou menm ki sou plas, nou angaje nou, se senatè ki ta pral manje la wi. Nou angaje nou, se nou, e pou nou fòse genyen aksyon ki fèt donk pou retire peyi a nan sa l ye la. Senbolis 18 me a kapab ede, hein, paske se inite. Ah, bon kote nèg pral fè kòb ankò. Ayayay! Yè nèg yo manke flanbe madan Tonton wi. Men wi, si madan Tonton pa gen bon pye yè, yo kòche l pi wo nou la wi. Militan, nèg barikad sa ap di m yo. Yo di kòb sa pa ka al gaspiye Akayè. Yo menm yo la, yo pa ka legliz pou y ap moun san batize. M kwè yo pa di nan kòb pòv yo, m kwè yo pran 100 milyon goud. M pa vle bay chif ki pa sa. Nèg yo koupe kou malere ak malèrèz pye kase, pòv la pou pran kòb la pou al gagote nan drapo. Militan yo kanpe la, polisye kouri ak madan Tonton. Si madan Tonton pa gen bon pye, yè l kite poul la, m pa kwè l ap vin nan biwo sa ankò. Pou fèt drapo yo pi pran kòb la, minis enteryè. On kòb pou drapo. E pa de twa nèg k ap mayi moulen kò yo nan moman n ap pale la, k ap fè valiz yo, epi al achte kay laba, sou bay drapo sa. Ou konnen sou Jojo drapo a pa t ka fèt, paske tout wout te toujou bare, nèg barikad sa ap di m yo te bloke l, kounye a e menm yo menm nan kou pouvwa, siman ap gen Akayè ane sa. Ebyen sa ap fè 219 vyèm anivèsè drapo a, genyen ansyen depite sikonskripsyon Dedwin nan Baudelaire Noëlsaint, genyen tou ansyen senatè Fransnè Denius ki ankouraje nan okazyon tout ayisyen ak aktè politik yo pou eksplwate senbòl inite ak solidarite sa ki te ban nou drapo 18 me a. 2 ansyen palmantè sila yo di antouka yo regrèt nan ki nivo peyi a pèdi tout sans senbolism mistik ak istorik diferan fèt nasyonal li yo tankou fèt drapo nasyonal la. Repòtaj Wenchel Adrien. 18 me 1803, se te nan Akayè, ki sitiye l ozanviwon 80 kilomèt nò Pòtoprens, jeneral ame endijèn yo, aprè dènye kongrè Akayè a, te deside bay peyi a yon drapo ki te senbòl inyon ant nwa ak milat, senbòl gwo inite ki te soti peyi a nan lesklavaj. 18 me 1803, 18 me 2022, sa fè 219 vyèm ane depi senbòl sa ap flote sou tout teritwa. Sepandan, plis tan yo ap pase, plis n ap banalize fèt nasyonal yo e nou prèske pèdi tout sans senbolik, mistik ak istorik drapo nasyonal la. E nan okazyon 219 vyèm anivèsè drapo ble ak wouj la, ansyen depite sikonskripsyon Dedwin lan Baudelaire Noëlsaint di li pa wè kòman drapo sa pral fete nan kontèks sosyo-politik difisil sa. Nou vin tèlman pèdi repè nou, pèdi valè nou, menm fèt nasyonal yo, pou anpil Ayisyen, pèdi sans yo. E sa fè senbolism avèk mistik ki gen nan 18 me an, se goumen anpil Ayisyen ap goumen pou n ka kenbe yo. Lè w gade nan anbyans ki gen jodi a, nou pa wè kòman 18 me pral fete. Nan anbyans ensekirite sa a ki prèske touche tout teritwa a, fete drapo a anonse l trè konplike, selon pèsepsyon ansyen palmantè a. Soti Pòtoprens pou ale Akayè sanble pral yon egzèsis trè konplike pou menm otorite ki ta genyen pou rann yo nan Akayè jou fèt drapo a. Nan anbyans sekirite ki gen la, menm nan Pòtoprens, menm pou ale Akayè, se lye de selebrasyon 18 me an pa ekselans, tout moun wè l ap trè difisil. Drapo a ta sipoze e de fèt senbòl raliman tout Ayisyen, menm nan sitiyasyon ki pi konplike yo. Pou sikonstans lan, ansyen depite Dedun lan ankouraje aktè konsène yo jwenn yon solisyon nan kriz ki fin efondre peyi a. Se solisyon a kriz global ke n ap viv lan. Solisyon a kriz global la pèmèt nou abòde tout sòt bagay, kesyon sekirite, kesyon lòt kesyon sosyal yo, e sitou konsyans ke nou chak se Ayisyen, ke nou gen yon sèl peyi, yon sèl drapo pou nou ralye otou de li. Ansyen senatè Fransner Denius gen prèske menm preyokipasyon ak ansyen depite Dedun lan. Nan okazyon fèt drapo a, li fè swè sa a ak lidè politik yo. Swè a, sè ke lidè nou yo, yo ta imite gwo inyon sa a milat yo te fè avèk nwa yo, pou nou te kapab sòti nan lesklavaj. Pafwa, fòk enterè siperyè yo kapab prime sou enterè de gwoup yo. E jodi a, nou entèpele paske nou bezwen konsansis. Depi yon bon bout tan, Ayisyen prèske pèdi tout valè yo. Inite ak solidarite ki lye nou ak drapo a sanble pati kite nou. Nou pèdi wout la. Ansyen senatè Fransner Denius sou pwen sa a di li espere Ayisyen reviv sans ak senbolis drapo ble ak wouj la pou eseye ratrape valè ak tradisyon yo. Yon ansanm de valè ke nou genyen, valè de solidarite, valè pou nou youn e soutni lòt la, e pou nou youn rekonèt nou atravè lòt la, e valè sa yo chak jou pi plis yo ap tonbe. Donk ankò yon fwa pou nou mete kap sou edikasyon ke n ap bay timoun nou yo, e jenerasyon k ap vini an, e pou yo pa kiltive.